Dja, kounye a m fin benyen, frechè sou mwen, chemizèt blan, mayo blan. M pral soti la, m pral dè kòb la. M pa menm panse m ap tounen la ankò. Jènjan m pral met sou mwen, fè bon bagay. Ou menm vye kay sa, m pa menm kwè m ap tounen nan ou ankò non. M sot achte sandal mwen la, nenpòt 140 dola, kredi. Paske m konnen kòb la pral sou mwen la, m pral peye. Ban m fèmen pòt la la, epi pou m al tcheke m wè kòman sa ye. Bon gason! Bon, kounye a la, ban m vin pran kòb mwen la, pou kò m nan raje a, mwen m bon. La pa gen kou manke m menm. Fin benyen met frechè sou mwen, ban m veye m wè. M pa kwè gon moun ki ka wè m la. Fò nèg sa ta la ap tann mwen deja. Fòk li ta vin veye m. La m ap poze m tou, m tou wè kòb la la. M kontwole, m gentan fè kredi. Tout bagay nan men m la kounya. Ti maygon pa renmen mòde mwen non. Kèt mesye, gad on tenten, gade m pran nan fatra. Mwen wi JB k pran nan fatra sa, m pran nan kou sa. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dja m konn sa m pral fè. M pap pa fè kou a menm. E tifi a k ap travay la a? M ap vini wi madam. Se foum fatra m pral mete nan machin nan wi. Kounye a la pou m tounen nan diri blanch sa la ankò? Kèt mesye, kòman m fè pran nan kou sa la? Depi w vin sot travay, se ou k ap kouri moute kouri desann pou w wè si w ap fè kichòy pou w met nan vant ou. Ou pa gen lajan pou w ta pran yon fanm. Yo pa bezwen w, bann egare sa yo. M ap fè l kont vant mwen. 2 liv diri sa m sot achte l la, m pa vle l tonbe non. Se de vye bwa la k ap plede mouye lapli depi lòt jou, bon m pa kwè y ap pran. Si yo pa pran la, m nan cho. M nan bon cho a. Se de vye chen k konn kouche nan 3 pye sa la. Vye tounen, yo plen l pis nèt. Defwa m ap fè manje wi, pis ap vole nan chodyè a. Menm sa ke peyi lakay. Oh, don, oh. Ouch. Ayiti se peyi lanmou, mwen pa bezwen sekou. Ayiti se peyi lanmou, mwen pa bezwen sekou. Ay, annou wè, annou wè, annou wè, annou wè. Plede fè lafimen la san bouyi. Li lè pou te bouyi deja. Li retire sa la. Kont vant mwen. M pa vle pyès zanmi pase m vizit jodi a. Pyès. Anpil ladan yo, depi yo wè lafimen an la, y ap kòmanse pral vini. M p ap menm lave l menm paske m p ap gen tan. Dife a genlè vle mouri mesye. Pil mwen ba mon flèm sal. M pa bezwen di w. Gwo trip ki vle vale ti trip la. Pa wè kote m met diri a non paske m pa vle l tonbe. M kòmanse avèg. Grangou a fè m toudi. M ap palante w la, m konnen w dwe pran. Si w pa pran la, bon. Tou jete w. Kèt mesye. Fi a genlè vle mouri. A! M vin fè yon poze bò kote w la la. Lik, sa k ap fèt la menm? Kòman bagay yo ye? An bon konnen nèg la ap lite papa. Ah monchè m santi m bouke avèk vye travay sa menn. Kouri agoch kouri adwat tout vye travay nou pou fè yo. Etanke jèn gason m gon panse menn, fòk m devlope panse m nan pou m rive. Swa m fon kou m bon, m bon. Si sa pa bon, li pa bon. Anben ou konnen papa, se fò ou oblije pou gade sa w ap tann nan men patwon an, pou patwon an di li gen pou l moute travay la 6000 pèso ba nou. Avè 6000 pèso l moute travay la. Dja. Ah monchè, bon, kisa w panse? Ok, di m kisa w panse ou menm. Non men panse m fè. Panse rete nan travay la la pou m agwante atann li moute travay la ban nou. Ah monchè, bon, etanke jèn gason menn, mwen menm tout panse mwen, m fon kou, ok. Si w dakò, ou avè m, mwen avèk ou n ap gen menm panse. Epi m ap annik avè w, epi n ap degaje nou, lè kenzèn nan rive, patwon pral vin peye, Epi m ap tou degaje m. Gwo foul nwa l konn pote k plen kòb la, m ap annik pase dèyè jipèt la, la m pran l, epi m sove dja m ale. La m rive, m rive, m bon, m bon, epi dja tout bagay fini. Men si w avè m, w avè m, si w pa avè m, mwen menm m bon pou kò m, djòb pa m. Ou konprann sa m vle di w la? Pase etanke jèn gason, m vle abiye tou, m vle pran plezi m tou menm jan ak tout lòt nèg yo. Ya, vwala, ou te vle pou ta pran plezi w menm jan avèk tout lòt nèg yo, se vre, men lanbisyon pa bon nèg. Ou te rete tann patwon an moute travay la ba nou men, pou n gade sa l ap di avè nou. Ou konprann? Si ou rete tann li moute travay la ba nou, l ap pi bon pase w al fè, w al foure men nan afè li poutèt lanbisyon pa bon, lanbisyon gen dwa fè w touye moun men. Zanmi deja ou se gason pa ka nan tripotay. Dan lavi gen tout metye, chèch on travay ou fè. Al aprann kenbe goyin, al aprann kenbe tiwal, al aprann kenbe mato, piti koulye la bon pou ou. Letènèl mete on lanmè, al aprann kenbe yon liy. An verite ou pap menm peye kontribisyon. Piti koulye, wa va manje. Remake mwen menm beken, son nèg enfim, kreye yon travay pou m fè. Dja, mwen m fin benyen, frechè sou mwen, chemizèt blan, mayo blan. Mwen pral soti la, m pral dèyè kòb la. Mwen pa menm panse m ap tounen la ankò. Jèn jan m pral met sou mwen, fè bon bagay. Ou menm vye kay sa, m pa menm kwè m ap tounen nan ou ankò non. M sot achte sandal mwen la, nenpòt 140 dola kredi. Paske m konnen kòb la pral sou mwen la, m pral peye. Ban m fèmen pòt la la, epi pou m al tcheke m wè kòman sa ye. Bon gason! Bon, kounye a la, ban m vin pran kòb mwen la, pou kò m nan raje a, mwen m bon. La pa gen kou manke m menm. Fin benyen met frechè sou mwen, ban m veye m wè. M pa kwè gon moun ki ka wè m la. Fò nèg sa ta la ap tann mwen deja. Fòk li ta vin veye m. La m ap poze m tou, m tou wè kòb la la. M kontwole, m gentan fè kredi. Tout bagay, tout bagay nan men m la kounye a. Ti marigon pa renmen mòde mwen non. Kèt mesye, gad yon tenten, gade m pran nan fatra. Mwen wi JB k pran nan fatra sa. M pran nan kou sa. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dja m konn sa m pral fè. M pap pa fè kou a menm. Kote tifi a k ap travay la a? M ap vini wi madam. Se foum fatra m pral mete nan machin nan wi. Kounye a la pou m tounen nan diri blanch sa la ankò? Kèt mesye, kòman m fè pran nan kou sa la? Depi w fin sot travay, se ou k ap kouri moute kouri desann. Pou w wè si w a fè kichòy pou w met nan vant ou. Ou pa gen lajan pou w ta pran yon fanm. Yo pa bezwen w, bann egare sa yo. M ap fè l kont vant mwen. 2 liv diri sa m sot achte l la, m pa vle l tonbe non. Se de vye bwa la k ap plede mouye lapli depi lòt jou, bon m pa kwè y ap pran. Si yo pa pran la, m nan cho. M nan bon cho a. Se de vye chen k konn kouche nan twa pye sa la. Vye tounen, yo plen l pis nèt. Defwa m ap fè manje wi, pis ap vole nan chodyè a. Menm sa ke peyi lakay. Oh, don, oh. Ayiti se peyi lanmou. Mwen pa bezwen si. Ayiti se peyi lanmou. Mwen pa bezwen si. Ay, ann nou wè, ann nou wè, ann nou wè, ann nou wè. Plede fè lafimen la san bouyi. Li lè pou te bouyi deja. Li retire sa la. Kont vant mwen. M pa vle pyès zanmi pase m vizit jodi a. Pyès. Anpil ladan yo, depi yo wè lafimen an la, y ap kòmanse pral vini. M p ap menm lave l menm pase m p ap gen tan. Dife a genlè vle mouri mesye. Pil mwen ba m on flèm sal, m pa bezwen di w. Gwo trip ki vle vale ti trip la. Pa wè kote m met diri a non, pase m pa vle l tonbe. M kòmanse avèg. Grangou a fè m toudi. M ap palante w la, m konnen w dwe pran. Si w pa pran la, bon. Tou jete w. Kèt mesye! Fi a genlè vle mouri. A! A m vin fè yon poze bò kote w la la. Lik, sa k ap fèt la menn? Kòman bagay yo ye? An bon konnen nèg la ap lite papa. A, monchè, m santi m bouke avèk vye travay sa menn. Kouri agoch, kouri adwat, tout vye travay nou pou fè yo. Etanke jèn gason, m gon panse menn, fòk m devlope panse m nan pou m rive. Swa m fè yon kou m bon, m bon. Si sa pa bon, li pa bon. Anben ou konnen papa, se fò w oblije pou gade sa w ap tann nan men patwon an, paske patwon an di li genyen pou l moute travay la 6000 pèso ba nou. Avè 6000 pèso l moute travay la. Dja. A monchè, bon, kisa w panse? Ok, di m kisa w panse ou menm. Non, men panse m fè. Panse rete nan travay la la pou m agwanta tann li moute travay la ba nou. A monchè, bon, etanke jèn gason menn, mwen menm tout panse mwen, m fon kou, ok, si w dakò, w avè m, mwen avèk ou n ap gen menm panse. Epi m ap annik avè w, epi n ap degaje nou, lè kenzèn nan rive, patwon pral vin peye, epi m ap tou degaje m. Gwo foul nwa l konn pote k plen kòb la, m ap annik pase dè jipèt la, la m pran l, epi m sove dja m ale. La m rive, m rive, m bon, m bon, epi dja tout bagay fini. Men si w avè m, w avè m, si w pa avè m, mwen menm m bon pou kò m, djòb pa m. Ou konprann sa m vle di w la? Pase etanke jèn gason, m vle abiye tou, m vle pran plezi m tou menm jan ak tout lòt nèg yo. Travay la, ou te vle pou ta pran plezi w menm jan avèk tout lòt nèg yo, se vre, men lanbisyon pa bon nèg. Ou te rete tann patwon an moute travay la ba nou men, pou n gade sa l ap di avè nou. Ou konprann? Si ou rete tann li moute travay la ba nou, l ap pi bon pase w al fè, w al foure men nan afè li petèt. Lanbisyon pa bon, lanbisyon gen dwa fè w touye moun men. Zanmi deja ou se gason pa ka nan tripotay. Dan lavi gen tout metye, chèch on travay ou fè. Al aprann kenbe goyin, al aprann kenbe tiwal, al aprann kenbe mato piti koulye la bon pou ou. Letènèl met on lanmè, al aprann kenbe yon liy. An verite ou pap menm peye kontribisyon. Piti koulye, wa va manje. Remake mwen menm beken, son nèg enfim, kreye yon travay pou m fè. Vin kanpe machin li la, moun ap pase grangou. O, sa m wè la? E pa chèk? Hey! M genlè pa wè byen. Ban m gade pou m wè. An non, pa gen moun k ap gade m. Jodi a pa gen kou manke menm, pase m te pran nan yon fatra, fò m byen gade avan pou m al avè l. Oke. Dja, m bon. Foun sa nan men m. Jibe ou bon. Mizè fini. M sot chanje kòb la la, m pa sot a kòb sou mwen. M pa egare pou pyès moun pa konprann mwen. M ap voye dè kòb la aprè. Bon, fò m kòmanse fè repetisyon wi, paske m kwè se an espanyòl m pral achte moto a. ¿A cómo está eso motor? 80.000 pesos. 80.000 pesos. Sí. ¿Y quién me va a cobrar? Allá en la cajeta. Ah, ok, voy pa allá. Wi, la menm yo di m pou m vin peye moto a. E si m pa kapab? Ah, ti rele m ye, m ap fè l kanmenm. Mwen jibe yo tou, wi. M p ap mache a pyès kòb nan men m pou yo pa konprann mwen. Se chèk m ap mache sèlman. Tcheke dja, m ap fin peye l epi m ale. Yes.